Kòm ou konnen se byen pèsonèl meri yo ye. Mesye, vire kò nou, vire kò nou. La mairie pèsonèl. Dakò? Nou fini, mesye? Nou poko, nou poko. Nou fini? Nou poko. Ok, nou fini. Bravo, nou fini. Mèsi, mèsi, mesye. 15 décembre 2021, conférence de presse, kote ke nou pral pale de bilan partiel ke lapolis lan e ansanm operasyon e arestasyon l fè sou tout depatman. Genyen an total 307 entèpelasyon ki fèt sou tout depatman an. Chèf dakizasyon, detansyon ilegal zam, brakaj, trafik ilisit de stipefyan, trafik de kokayin, vyòl e atak ame. Kòm nou tout konnen yè, DCPJ mennen yon operasyon nan zòn Kazo. Se swit a yon filati depi byen dè jou ki kondwi DCPJ a arete Katèl Jones e Mawotyè Angelo. N ap note Katèl li menm se yon chèf gang k ap opere nan zòn Site Solèy, pli presizeman Tè Nwa, e Mawotyè Angelo se adjwen misye. E tou ki te enplike tou nan lanmò ki te fèt sou yon polisye Boyd an oktòb 2017, kote ke polisye a te pèdi lavi l, ki se polisye Jean Watson. Jan nou di an, nou pral gon ansanm de materyèl ke nou sezi nan men misye, nan men nèg sa yo, asavwa fizi ke w ap gade la a, ki se yon fizi daso. Genyen 2 chajè. E yon ansanm katouch, egalman 4 telefòn ke nou jwenn e mesye sa yo te abò tou de yon Nissan Xterra de koulè blanch, nimewo plak lan se AA 158 40. Pou le moman, yo aktyèlman nan DCPJ, kote ke y ap odisyone yo e kote tou popilasyon an kapab, nan yon ti tan, kapab wè mesye sa yo de prè, paske nou kwè ke fò popilasyon an kapab idantifye ènmi nou yo. E ènmi nou yo, se ansanm de gang ki anpeche yo vake libreman nan aktivite yo nan zòn nan. E deja, plizyè moun viktim e menm mouri koz eleman sa yo ki ap deranje sosyete an depi byen dèzane. Gen yon sezi dwòg ki te fèt tou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture le 7 desanm, kote ke DCPJ arete 3 Nijeryen, Kenneth Madu Kante ki genyen 28 an, yon jèn, kote ke li vale 115 batolè, ki egal a 1,6 kilo de kokayin. Genyen tou Peter Idibagen ki genyen 28 an, misye li menm vale 100 batonè ki egal a 1 kilo 3 kilogram de kokayin. Genyen tou Bandiougou Bakayoko, 24 an, li menm ki vale 55 batonè ki egal a 0,70 kilo de kokayin, an total 3 kilo 6 kilogram de dwòg. Alò, se li menm, se pakè sa ke n ap gade la a, ki ba w total de 3 kilo 3,6, 3,6 kilo kokayin. Sezi sa fèt nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Le 9 desanm 2021, Komisè a Petyonvil, swit a operasyon, arete nan jalouzi nan komin Petyonvil, Glerny Jonas, ki gon ti non ki rele Ti Jonas, ki se chèf gang Jalouzi. Kenny Sanon e Joassaint Soumel. Chèf dakizasyon, vòl de moto, òldòp sou kanbiz e kanbriyolaj. N ap note pou Glerny Jonas, misye gen antesedan avèk lajistis paske l te enkarsere nan prizon sivil de Pòtoprens, si devan Penitansye Nasyonal, le 8 out 2012. E li tou enplike tou nan yon asasina ki te fèt sou Wilson ainsi connu nan zòn sa kote ke li te koupe tèt. E swit a enfòmasyon k ap adisyone, e swit tou a kwizine ke y ap kwizine li, misye soupsone tou de enplikasyon l nan lanmò polisyè François Michel-Ange, kote ke polisye sa te afekte nan vil, kote ke li pèdi lavi l. Yon jèn polisyè de 19 èm pwomosyon, sa te rive dans la nuit du 17 au dimanche 18 octobre 2020. Le 26 novembre, dans le centre, genyen operasyon Bare yo ki te lanse pa direksyon depatmantal Sant lan, kote ke li pote kèk rezilta e genyen 4 moun ki entèpele e yon ansanm de materyèl sezi lò de operasyon sa a ki mennen nan zòn Sant lan, kote ke arete Charles Benita, Benito ki gen 20 tan, Pharès Beauvoir, Charles Cheltin epi Wendy Joseph ki genyen 21 an. Kòm pòtpawòl la jan sot di toutalè a, nou konnen ke desanm se yon peryòd vrèman ki gen anpil aktivite e nan sousi sa a, PNH la li menm kòm yon aktè ki fè pati de sistèm sekirite an, kote ke li mobilize twoup li de manyè pou ke li kapab jwe wòl pa li nan sa ki gen pou wè nan afè sekirite. E misyon dispozisyon sa a ke nou pran an pou pèmèt ke sou le plan sécuritaire au niveau de la police pou ke nou kapab prezan, se dabò ranfòse patwouy yo nan zòn ki gen risk yo, ogmante vizibilite polisyè atravè lè ri de Pòtoprens, mobilize polisye yo, prensipalman inite espesyalize yo e brigad yo. Egalman, kontinye tou mennen operasyon nan zòn yo. Genyen anviwon 11 000 polisye ki mobilize sou tout peyi a. Alò, operasyon sa a, dizon, bilan, e, dizon, plan doperasyon sa a, se yon plan ke nou amenaje sou tout depatman an. Se yon plan de sekirite nasyonal pou pèmèt ke moun yo kapab, yo menm, vake nan dè zòn pou ke yo menm yo kapab al wè fanmi yo. E nou konnen tou ke se moman ke dyaspora a tou li menm pwofite desann vin wè zanmi n, vin wè fanmi n. E o nivo lapolis, nou di ke bò kote pa nou, kòm n ap byen presize, se pa nou menm sòm kòm sèl aktè nan sistèm sekirite an, men bò kote pa nou, nou mobilize. E gen dotre plan tou ki te amenaje, ki efektif e ki jisteman ap bay, e k ap fè travay, dizon. Plan sa a, li efektif, jan nou di an, e kote ke y ap kontinye jisteman travay de se kote sa a, e ajan yo mobilize. Pa egzanp, plan deplwaman zòn metwopolitèn yo, ki ankò an vigè, e egalman tou òd doperasyon ki te tabli pou kesyon otou e retou nan plaj yo. Pa gen yon sekirite ki garanti a 100 pou 100. Nou konnen efektivman e tout moun konnen, e o nivo de lapolis lan tou, genyen anpil efò ki fèt de se kote la. Nou konnen sitiyasyon Matisan an depi dèzane, se pratikman son eritaj ke nouvèl ekip sa vin jwenn, e fòk yo fè tout sa yo kapab pou ke yo kapab afwonte sitiyasyon sa a, kote ke genyen dè zòn, dè depatman ki bloke. Nou konsyan de sa, e gen anpil efò ki fèt o nivo de lapolis, e pandan ke m ap pale avè w lan, genyen dè patwouy ki toujou nan zòn nan, ki abò blende, e nan kad tou ranfòseman patwouy ke n ap fè pou festivite an, e ap ranfòse jisteman zòn sa a. Nou konnen ke sitiyasyon an, nou konnen tou gen moun ki viktim tou de sitiyasyon an. Men jan nou toujou di an, lapolis bò kote pa li, kòm yon aktè ki konsène pa kesyon sekirite an, nou sou plas e pandan ke nou sou plas lan e atravè rezo yo nou kapab wè souvan genyen des tirs ant fòs de polis lan ki nan zòn nan avèk bandi yo. Sa vle di nou pa kòmsi rete ap gade e nou pap bese lè bra tou. Nou konnen ke se pa yon sitiyasyon ki fasil, li trè delika, men o fur et à mesure n ap elabore des plans de sécurité, n ap vini apre debriefing avèk dòt konsiderasyon e refleksyon pou ke nou kapab arive pèmèt on jou, e se sa ke tout moun e pèp la espere, pou ke yo kapab al nan depatman yo san pwoblèm, paske pwoblèm nan li dire twòp, e lapolis bò kote pa l li menm tou, li ankò angaje e detèmine pou l kontinye fè efò a, e sa fè ke nou toujou fè apèl a lòt aktè yo ki nan domèn sekirite. E sa fè ke nou toujou di ke nou fè apèl avèk lòt moun ki nan sekirite. Se pa pou, e pa pou ke nou di ke nou menm n ap chache jisteman yon repons, yon sòti bay tèt nou. Nou ankò la e ou reyalize nan operasyon ke nou te fè, e ankò yon fwa an memwa e polisye ki te pèdi lavi yo le 12 mas lan, e se te yon tantativ e se te objektif lan pou nou te kapab arive delonje. Sa vle di nou bay po nou, nou bay tout nou menm pou ke nou kapab konbat li. Men nou fè apèl tou avèk tout sektè pou ke nou kapab fè travay. Sou komisarya lapolis nan Matisan, kisa k pase avè l? E pou le moman, pandan m ap pale avè w lan, e m te an kontak avèk responsab yo, e o nivo sou komisarya a, e genyen e ekip e dentèvansyon an ki la, ki e genyen rega sou komisarya a. Men sa k te pase nan komisarya a, w ap reyalize atravè imaj yo, gen de bandi ki pratikman vyole espas lan e ki monte nan espas la. Men erezman, pa t gen polisye jou sa a, e se yon komisarya ki te deja avèk otan de tir e polisye a li menm, de tout fason, fò l mete l a kouvè, paske fò polisye a li menm aranje tèt li pou ke li kapab rete an vi, pou ke l kapab pou l kapab konbat moun yo e pou l kapab pèmèt ke popilasyon an tou rete an vi. Bon, se pa nou menm sèlman, jisteman, ki ap goumen pou rete an vi, men n ap goumen tou pou popilasyon an tou rete an vi. Nan moman n ap pale la, komisarya Milader la, li an, e popilasyon an gen dife ladann la, ki sa. Pa t gen dife sou komisarya Matisan, pa t gen dife, n te wè dè imaj. E gon drapo ameriken tou ki moute, ki jan l ap. Ki montre kote ke gen de ti kote ke gen de seksyon kote ke nèg yo fè l. Men se de bagay ki p ap fè n dekouraje. Efektivman, efektivman, li touche moral enstitisyon an, wi, a la verite. E fò nou onèt nan sa n ap di an, li touche moral enstitisyon an, men nou p ap dekouraje pou otan, paske nou konnen ke le tan joue toujours en faveur de la police. Dès que joue en faveur de la police, nou kwè ke se popilasyon an li menm ki pou, bò kote pa li, ede nou nan sans sa a, e kòm yo abitye fè l, e yo kontinye fè l, e y ap kontinye fè l. Ki presizyon lapolis gen sou chak Yon presizyon, ou di lapolis la gen yon rega sou komisarya a. Li sou kontwòl nou oubyen li pa sou kontwòl nou? Egzakteman, sou kontwòl. Ki kontwòl lapolis gen sou cha blende yo ki Matisan an? Paske anpil moun pote plent e plenyen de cha k ap fè moun abi anba. Alò, n ap di moun yo tou fòk yo trè pridan a ansanm denfòmasyon k ap veyikile sou rezo yo. Paske enmi an, ki se bandi popilasyon an, yo ap di de bagay tou. Nou p ap fè yon demanti total tou, men dè ke sa touche nou, via enspeksyon jeneral li menm, ki li menm touche pa sa e ki ap li menm enfòme e pou ke vini yon ansanm denfòmasyon pou verifye sa yo di a. E pa jodi a non Izo ap di konsa ke. Gen dè ajan dcpj ki te depeche, nan ki nivo sa ye? Nou abandone oubyen l ap kontinye? Lapolis pa janm abandone. E sinon, gen de moun ke n arete ki enplike nan lanmò de moun gen 5, 10 ans de cela. Sa vle di lapolis pa janm abandone. E se pa yon mo ki egziste pou nou. E sa kapab rive, gen de bagay kapab pran plis tan pou yon lòt. Men abandone, li pa fè pati de travay. E polisye nou te di ke ki te disponib pou t al chèche l la? Kòman? Polisye ke nou te di disponib pou t al fè sa li anndan. Se tout yon pwosedi. E deja, e jan m te di nan dènye konferans lan, e chwa yo fèt. Men kounye a la, se yon gwo pwosedi ki pou aplike pou ke li kapab fèt. Men nou menm, bò kote pa nou, nou fè travay la.